Baz, e nan nwit li ye frè m, m pa ka pale twò fò men. On ti adesant wi yo ban m fè frè m. Yo, m pa konn sa k fè w rele m nan lè sa frè m. Hein? Apa, yo, ban m ba w. Si m al sot deyò la frè m, antre m pral antre y ap take m deyò frè m. On ti adesant frè m. Ki esplikasyon m pral ba w? Ki esplikasyon m pral ba w frè m? Rele m demen maten, epi mwen m a ba w rezilta, m ba w tout sa m te pase nèt menn. Aswè a la. Ok men, m al anfèmen yon kay frè m. Yo di m konsa ke se nenpòt 3000 dola konsa, 3000 dola an won pou m anfèmen kay la pandan 1 an. W ap tande m? Kounye a m di konsa, mwen menm ki pi gen nanm, m pa kòmsi m pa vle yo fè kòb sou mwen. Tout kòb sa al mande m nan. Epi kounye a la m ale, m al kay yon zanmi m pou l mennen m yon kote ki gen kay, men yo p ap anfèmen kay la non frè m. On ti adesant y ap ban m, yo mande m 4000. M eseye m bay 4000 lan pito, men paske 3 twò fò.